sèl ankò. Se depi lè w ban m fon ti kòb. Sèl peye m konn peye, m pa janm jwenn moun ban m fon ti kòb. M pa janm jwenn moun pran tèt ban mwen. M pa ka rete konsa non. Bon razè. Oh, sa pa make. Make vin pale w. Ah, ou pa janm gade, ou pa gade. Ah, m pa wè si w kanpe bò lari a la non. E pase m ap pase tou bagay mwen la, m al anlè a la, m al mennen ti bagay la. Ah, sa w konnen m di non. Ou pa se manzè konsa, pa konn mennen ban m peye yo. Ah, moun konn mennen ba w peye yo, ah. M ka mennen moun pou ou. Ou pa janm mennen yon moun ban mwen, ah. Ah, ou konnen, ah. M just pa t sou sa. Ok, bon. M ap mennen yon moun ba ou. Èske w ap ka peye tèt? Wi, pou m di w razè, m bezwen kòb sa m di w la. Ou mèt mennen moun nan, m ap ka. Jan tèt li ye a, ou si w ap ka peye l? Wi, m ap ka peye l. Bon, m fin peye l. Nenpòt tèt li ye w ap peye l. Ki bò pou m mennen l ba ou? Lakay? Ou mèt mennen l lakay mwen. Ok. M ap mennen l ba ou. Depi tann dat m chita la, moun yo poko janm vini. M kòmanse santi m enpasyant la. M fatige, m santi m ta al kouche, moun yo poko janm vini. Kiyès? Make l. Antre non. Dat m chita m ap tann nou la kounye a nou parèt bonswa. Men ni medam ou te di pou m peye, pou m mennen pou peye tèt la. Men ni, Madam, ou si ke se tèt mwen w ap ka peye? Wi. Wi, chita. Chita non. Madam, kòman w vle peye? Kòman m ta vle peye? Kòmsi, ou konn kijan m vle peye mwen? M vle ke ou fè yo de dwèt tipi tipi yo te ka tonbe sou fwon m. Bon ok, peye m jan w peye tèt ou, m ap vrèman ke achte manyòk yo pou mwen avèk plastik. Ey, madam, avan tou, pri a se konbyen? 1000 goud. Oh, 1000 goud. Nou pa gen 1000 goud non madam. Nou gen 750 goud. Ba sa ok? Ebyen m ap. Oh! Sa sa ye la? Oh, kòman sa? E ou k te di m nenpòt tèt mennen ba ou w ap peye l wi. Epi m te di w m konn peye, m pa t di w m konn fè mirak non. Oh! Gad dam frekan. Oh, no, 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 no.